Ou pa t okouran? Li pa t ap viv a Strong tou. Ok? Bagay sa bouke fè m mal lè moun ap di m pran mennaj bon zanmi, bagay sa fè m mal. Paske moun yo pa konprann sa vle, e ki sa vle di zanmi. Ke Fednaelle te Lè yon moun di zanmi, zanmi se yon bagay ki chè pou ou. Ou konprann? Ou rakonte tout afè w, tout ti istwa, tout ti bagay ou. Men ou nan sou plato sèlman ou rankontre avèk moun nan, ou jwe, ou depi w fin jwe, ou vire w al lakay ou epi ou pa konn anyen ankò, epi ou tande zanmi. Li menm li moutre l fè kon. M santi w eksite. Non, sa fè m mal. Wi, non, li fè m, bagay sa fè m mal, li fè m mal anpil, Rigolo. Se yon bagay m pa janm moute live pou m jistifye m. Men se yon bagay ki fè m mal anpil. Li gen 2 income. Wi, li gen 2 income. M pa t avè l non. Depi lè m ansent lan m pa Nesly non. Ok. M bay vag. Jane, bon ok, mwen m klè. Lesly. Men poukisa w pa t retire l kòm ou te retire pou Strong, ou pa t gen ide a? Non, e pa. M p ap fè apoloji. E aprè wi m vin retire pou Strong nan. Se aprè wi. Piti lan vin mouri an. Ok. E pa anvan ke m te ansent pou mennaj mwen an non. Bagay la melanje nèt wi mon. Non, sa e kesyon aprè. E aprè wi. M ap pale w nan epòk sa. Epòk zen an kòmanse a m te renmen a tou 2 medam yo. Ok. Epòk sa li menm li te avèk Nesly an. Epi nou t ap jere relasyon yo. Men pandan l ansent pou Nesly an, Nesly kounye a la vin gen dout paske Nesly te konnen l ansanm avèk mwen bagay sa yo. Men Nesly pa konn fè menas bagay sa yo? Wi, li konn fè menas. Akoz de kiyès? Akoz de Fedna. Ah ok. Paske Fedna te konn nan pale avèk Nesly, bagay sa yo. Oh, Fedna te fè ti renmen a Nesly tou? Bon mwen menm, mwen gen bagay, talè wi, gen bagay m pap pale. Paske mwen m pap vin denigre moun. Yon moun ka vin sou plato a la l vin denigre m. Vin moutre l se bon timoun, mwen m pa konsa. Mwen menm tout moun wè kiyès ki Jenny Queen. Ok? A vrai dire, mwen menm konn al nan telefòn Nesly. M konn wè konn gen ti sòti, envite sòti, avan m te anvi pase fèt mwen. Bon. Si gen yon lòt nimewo ou di mwen se yon lòt non ki konsa, bon m pa konnen, men se sa m konnen, nimewo m te konnen an se li m te wè. Avèk non m te konnen an se li m te wè. Se vanje w vanje la a? Non! Ki vanje? M te gentan fin fè pitit mwen an wi. Ah ok, ok. Ok? Mwen, m p ap bay manti non. Si te gen yon aparèy la ki pou moun te met men ki t ap di manti bagay mwen w ap boule m t ap depoze l wi. Ou t ap depoze l? Wi. Byen fon m t ap fouye menm. Paske m pa vin bay manti la mwen menm. Ok. Bon, sof nan mastibasyon an. A mastibasyon bon m di w, m pa konn fè l mezanmi. M pa konn fè l vre, m pa renmen l. Bon, bon, a, bon m di w, pou m fè yon ti korije sa, yon lè, yon lè, m te fè yon ti, a, yon ti esè tou piti, men m pa fè l ankò, m pa renmen l. A ki men w te eseye? A ki men, dwat ou goch? E pa ta men. E pa ta men, a bon toye. Yon ti aparèy. Yon ti aparèy. Se klè. Ok, wè, wè, se pa nou fini a sa, ok. Wè. Yeah, m ap eksplike w bagay la, ok. E konsa sa te konn pase nan epòk lan, kòmsi m pa yon moun kòmsi fi ap vin di m li ansent pou li. Mwen la di, ah, gen pwoblèm wi, mwen la pa ka jere tèl bagay, paske w konnen m te marye alepòk. Donk m pa t vle eskandal la fèt. Paske m pa t vle madanm mwen monte sou rezo a di wi ou marye ansanm avèk mwen, epi tèl bagay, tèl bagay. Men erezman pou mwen se yon dam ki trè konpreyansiv. Pou jis kounya nou toujou rete, nou toujou dyaloge ansanm. Paske w gen pitit avè l? Non, madanm mari mwen, m pa t gen pitit avè l. Li pa t ka fè oubyen? Te pa kòmsi li pa t ka fè, non. Ou pa t vle fè avè l, li te twò gran? Li pa kòmsi li te, non, li pa t twò gran. Li te pi jèn ke mwen. Ok. E pa kòmsi fè l pa t ka fè, kòmsi nou t ap swiv tretman pou sa. Men te gentan gen, te gon solisyon pou sa, ou konprann? Te gon solisyon pou sa, men se mwen ki te gentan gaye deyò a. E sa k fè nan epòk bagay zen yo, m pa t kòmsi fikse ret ansanm avèk ou, e paske m te kwè tout moun t ap di w se yon bouzen, m panse w te bouzen vre. Ok? Oh my God! Sa fè m pa t vize ret avè w tou paske yo konn di m ou te konn pale m mal anpil, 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 anpil. Sa m te konn di konsa? M pa konnen sa yo konn di m. Oh, moun yo pa ka annik di anpi pou kwè. Se kisa yo konn di w mwen di. Yo pa ka di w m bouzen, ou jis kwè. Jenny Manal avè m fraz sa a de, mwen menm avè w e Strong pa ladan l. Je prends solennellement l'engagement. Je prends. Ann ale. Ok, ann ale. Je prends solennellement l'engagement. Je prends solennellement l'engagement. Èske se vre sa konn rive tankou se ou menm ki mande Strong fè sèks anal? Si wi w ap di nou, si se pa vre w ap di nou. Pa bliye misye pral gen menm kesyon an. Men gen pyèj ladan l. Nou fè l. M poko fè l avè l mwen menm. Men m sot poze Jenny yon kesyon la, Jenny bay repons lan. Li souri epi l bay repons lan. Donk la mentnan nou pral tande èske ou menm ou gen menm repons ansanm avè l. Èske se vre se li menm ki konn mande w fè l oubyen se ou ki mande l fè l vre? Li plis konn mande m fè l. Ou konn kisa? M konn m gentan sispèk depi sa. Sèks anal. W ap douko, ou jwenn sa souvan? Wi, souvan. Èske ou fè sa vre? Wi, m pase ti krèm wi. Ah, ok! Ou pase ti krèm ou? Wi! Ok, dakò. E sa k fè nan epòk bagay zen yo, m pa t kòmsi fikse ret ansanm avèk ou, e paske m te kwè tout moun t ap di w se yon bouzen, m panse w te bouzen vre. Ok? Ok. Oh my God! Sa fè m bat Vizirit avè w tou paske yo konn di m ou te konn pale m mal anpil, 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 anpil. Sa m te konn di konsa? M pa konnen sa yo konn di m. Oh, men yo pa ka annik di anpi pou kwè. Se kisa yo konn di w mwen di. Yo pa ka di w m bouzen, ou jis kwè. Antouka, avan w kenbe premye pitit ou pou Strong, ou retire 2. Non. Wi. Wi, wi. M pa retire 2. Yon sèl. Afè. Non, m konnen w t ap vin a sa. Mwen konnen m jwenn bagay sa yo tou. Y ap jwenn yo, yo la. Yo la. E si yo pa t la? Ann ale. Pou bagay ale pòs machan, wi m te ale. Men m pa t ansent pou Strong. M t ansent pou mennaj mwen. Ok? Se menm jan Strong te marye ale. Nesly. Wi, Nesly. Strong te marye alepòk. Pandan Strong marye, epi m vin nan relasyon avèk Strong. Men m gen ti mennaj mwen, Strong te okouran. Nou tou lè 2 ap twonpe moun on bò. Chak moun ap twonpe moun pa yo on bò. Non, mèt di, se pa grav. Wi, e sa li ye, e sa li ye. Se pa vòlò w vòlè, pa nan kidnapin yo. M ap kwaze bèl moun, m ap kwaze bèl fi. Fednaelle t anfòm, Jenny anfòm. Non, li still anfòm, li still anfòm. Wi, Fednaelle anfòm. Ok, Jenny anfòm, bagay sa yo, 2 bèl timoun. Epi, men chak moun yo te gen moun yo, pou m byen di w. Ok. Ok, e pa kòmsi m te renmen avèk yonn, epi te bon mennaj mwen, epi m al twonpe. Chak moun te gen moun yo. M te gen madanm mwen, Jenny Queen te gen yon mennaj, Fedna te gen yon mennaj tou. Ok, chak moun te gen moun yo. Non, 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 pa. Oh, sa k pase? Poukisa w fè tout bri sa a? Non, non.